sa fè l pèdi pèseverans li. Mèt mwen an prale kite m. M pa ka kontinye suiv mèt sa a. Men m di, fèmen bouch ou. Gade maten an, gen moun ou wè l parèt sou wout ou. Li pa vini pou etènite beni w. Ou bezwen fè l fèmen bouch li maten an. Gen moun ou wè ki se zanmitay ou. Li pa vini pou al jwenn mèt la. Ou bezwen fè li fèmen bouch li. E si w pè fè zanmitay ou a fèmen bouch li, w ap sezi wè ki kote lavi w ap mete w. Amèn. Se pa tout moun ki kapab zanmi w lè w se zafè Bondye. Gen moun ki vin sou wout ou, se detounen l vin detounen w. Ou bezwen di moun sa maten an, gade kote mwen ye a, se pa konn kote m avè w. Ou bezwen pou onèt. Mwen menm mwen bezwen onèt, paske san la pèseverans, si w pa gen kouraj pou di moun nan fèmen bouch li, se gade w ap gade, w ap wè w ap febli nan levanjil e w p ap ka antre nan etènite k ap tann ou an, ki se etènite beni an. Amèn. Elize te kontinye wout li avèk kouraj. Mwen renmen pèseverans Elize, paske Elize pa t tankou tout moun. Se sa k fè m ap mande Bondye pou legliz la maten an ke zye espirityèl ou ouvri. Gen moun ou genyen nan antouraj ou, li pa la pou benefis ou non. Gen moun ou zanmitay avè l, li pa la pou benefis ou. Yo te kontinye wout yo. Apre sa, Elize di, Koulye a, ou mèt rete isit la, paske Senyè a ban m lòd pou m ale lavil Jeriko. Elize reponn li, Mwen pran ou menm ak Senyè ki vivan an pou temwen, mwen pap kite w ale poukont ou. Sa fè de fwa Eli di Elize yon sèl bagay. Ou konn sa k atire atansyon m? Se bi Elize genyen an. Se pèseverans Elize genyen an. Ou konn vini, ou vini pou yon mwa. Ou konn vini paske te gen yon katastwòf natirèl. Ou konn vini tou paske bon zanmi w lan, li envite w. Men èske m ka antre konsa? Ki bi mwen? Poukisa se mwen k vin legliz la? M pa ka lage l konsa. Elize te gen yon pèseverans. Elize te gen yon bi. Defwa yon moun ap mache avè l, di pou l rete. Elize di m p ap kapab. M pran Bondye n ap sèvi a kòm temwen, m p ap ka rete. Fò m ale. Paske Elize santi sa k anndan Eli a. Se pa kenpòt bagay li ye. Mare zanmitay ou ak moun ki gen onksyon tande. Fè de zanmitay ou a yon moun k ap chèche Bondye. Paske gen de moman, zanmi ou genyen k ap antre nan chanalite pi fon an, gen bagay ou p ap ka rakonte l. Lè w tonbe, l p ap ka met jenou l atè pou l priye pou ou. Lè w wè w plonje nan yon pwofon somèy, gade Bondye konn ap kominike zanmi w lan. Li di leve priye. Gade pastè an danje, leve priye. Sè Eltidò an danje. Ou pa bezwen kenpòt moun. Pa zanmi a moun pou bèl figi. An 2022 nou pa bezwen zanmi ak moun pou bèl figi. Kote l ap mennen m? Zanmitay mwen dwe mennen m nan syèl. Zanmitay mwen dwe mennen m nan etènite beni m nan. Se plas mwen sa.